Bedjine rive a 9 è 52. E bal Boston ap kòmanse a pratikman 10 è 45, 11 è. E pou Bedjine gentan prepare l, pou l fè mekòp, pou l fè cheve, nou di nèg yo ouvri, y a ba nou, yo menm y a fini. Y ap ouvri, nou jwe, epi y a ba nou. Maestro Richie pa yon moun nan band mwen t ap obsève l di pa gen kaka konsa, sorry pou ekspresyon an. Men, m vin konprann ke si m ap jwe 10 bal avè w, poukisa m oblije ouvri tout 10? Menm pou tant respè pi gran m gen pou ou, m a ouvri 8, men ouvri 2. Tande. Ou pi gran se vre, m ba w respè a, si m jwe 10 bal avè w, m ouvri 8, men omwen 2. Nan ka lè gen difikilte, ou ta ouvri l. M konprann ke yo gen yon estrateji, yo gen yon jan yo vann tèt yo. E m pa ka kraze biznis pa yo. Mwen menm pou pwoteje biznis pa m nan a chak fwa e a chak tan, m oblije di ok, you know, ke a chak tan m toujou ap ouvri 10 bal, 15 bal pou Klass, nou prefere pa jwe pou le moman pou jiskaske yo ta dakò yo menm, yo di you know, paske se pa sèlman pou Bedjine ak Kadilak ke yo pa vle ouvri. M respekte yo, se biznis pa yo. Se biznis pa yo. Yo ka fè sa yo vle avèk biznis pa yo. M pa ka kont yo sou chwa yo.